Les hommes sont immatures même à 50 ans, donc ton âge ne fait pas peur. Mwen tip gason ke m ap chèche, m bezwen yon gason ki gen lajan. Wi, lajan enpòtan. Epi respè. Je ne cherche pas totalement l'amour, parce que moi je sais combiner le respect et l'argent pour avoir l'amour. Lage kamera! Pou nou kòmanse, nou pral mande avèk premye patisipan pou l rantre nan sal la pou nou silvouplè. Sa k ap fèt? Anfòm? Ok. Kòman w rele? Non m se Berthony Belizaire. Ki laj ou Berthony? 32 ans. Èske w ka pale nou de ou? Wi. Pale nou de ou. Non m se Berthony Belizaire, m se moun Kapwa. M abite ri Venje. M son inivèsitè. M ap viv an fanmi. That's good, that's good. Se bon. Ok, gade, jiskaprezan nou gon bon sin paske nou gen 5 bèl kapwaz e jiske la pa gen moun ki ko pete balon yo. Jiske la nou gen bon sin, n ap pase 10 sou 10. Men èske w ka di nou, se Berthony, se sa? Èske w ka di nou Berthony, ki stil de fi ke w renmen oubyen kisa w ap chèche lakay yon fi? Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Bon, kisa m ap chache lakay yon fi, se lè mwen gen yon fi e pèsòn moun pa ka touche l, se sèl mwen ki gen aksè a li menm. Li menm. Ok. Ok. W ap chèche yon fi, pèsòn moun pa ka touche l, se sa sèlman, amen, se sa ou vle gen lakay. Vòlè konfime. Son gwoup? Wi, son gwoup. Ok. Bon, Berthony, e gen moun ki pete balon. Nou pral mande yo poukisa yo pete balon, sa w panse? Tande byen wi peyi a! Ok. Kijan w rele? Joseph Winesca. E Winesca, se sa? Wi, Winesca. Pou ki laj ou? Anfèt, m gen 20 an. Poukisa ou pete balon an? Mwen pete balon an, se paske m twouve li manke atiran nan demach li. M ret ap swiv toujou pou m wè si ta gen yon amelyorasyon, men brèf, pa gen sa. Li manke eksplisit nan sa l ap di yo, pou lòt moun pa ka touche l. Tou sa, e sa k fè m pete. Ok, vini bro, vini. E kijan w rele? Mwen se Walancy Jean. Walancy. Wi. Poukisa w pete balon an? Rezon ki fè ke m pete balon an, se paske li jis pa nan gou m, se tou. Kicha! Ok bro, ann fon ti retounen. Men ou ka gade, gen bon sin, gen bon La pral grav wi. sin, gen 3 lòt moun ki poko pete balon. Jiskaprezan tout bagay ok? Wi, jiskaprezan tout bagay ok. Ok, men jiskaprezan, 2 medam pete balon yo, nou jwenn rezon yo, n ap avanse. Men èske medam ki pete balon yo vrèman se de moun ki tip de fanm kòmsi w ap chèche? Non. Jiske la w pa gen pwoblèm a 2 moun ki pete balon? Waww! Ok. Donk nou ka mande, kounye a nou pral mande moun ki pa pete balon yo, poukisa yo pa pete balon yo? Enben ann ale bro, ann ale. Let's go. Kòman w rele? Mwen rele Amanze Norisme. Ok, jiske la ou poko pete balon an, ou gon rezon pou sa? Wi, egzakteman. Ok. Poukisa? Nòmalman, mwen menm m se yon moun ki pa gade sou aparans fizik moun nan pou mwen jije l. So, m vle konnen plis, aprè m a fè yon entèraksyon. Ok. Ou vle konnen plis? Egzakteman. That's good. Ok. Kijan w rele? Non pa m se Chère Enfant Leisa. Ok. Ki laj ou? Mwen gen 19 an. 19 an. Poukisa w poko pete balon? E mwen panse ke jijman m pa ka rezime sèlman a fizik li, e mwen tande pe, mwen poko tande ase pou m konnen èske m ka pete balon m ou pa. Ok, se byen, mèsi. M ap chante pou m ba Bondye rann glwa. Kòman w ye? M anfòm. E kijan w rele? M rele, m se sè Joseph Magda. Ok, jiskaprezan n ap remake ke balon rete entak, èske w gen yon rezon pou sa? Wi, m gen yon rezon paske m anvi konn plis sou li e m gen kèk kesyon pou li. Donk, se pou sa k fè m poko pete balon an. Ok. Donk n ap tou pran kesyon yo, paske moun yo gen kesyon pou ou anvi konnen plis de zanmi m nan. Ok? Ok, ki kesyon w genyen pou misye? Yon ti mizik mwen silvouplè. Nòmalman mwen menm pou m striktire relasyon mwen ekri pwòp atik mwen e selon atik 80 de kòd lanmou m, m ta renmen konnen èske ou vyèj? Non e pa konsa chantè a di. Èske mwen vyèj? Sa fèk vini. Sa fèk vini, tann. Ki jan? Mwen menm. M manke konprann repons, m manke konprann kesyon sa. Èske ou nan fi deja? Wi, mwen nan fi deja. Ah, ou mande l kisa? Èske li nan fi deja? Èske w. Wi, m nan fi. Sa. Ou va eskize mwen paske mwen menm m ta renmen nan relasyon avèk yon gason ki poko touche, donk m pral oblije pete balon an. Eskize m. Ok, it's good. Ok, come on, come on, come on. Oh, gad lavi. That was hot. Sa te cho man, sa w panse? Men wi, se sa m wè. Ok. E lòt moun yo, nou di nou ta anvi konnen plis, men èske nou gen de kesyon espesifik pou. Ok, let's go bro, let's go. Ok, lè ou te antre, ou fè nou konnen ke ou nan trantèn deja, n'est-ce pas? Ki reyalizasyon, pardon, ke ou fè nan lavi w deja? Reyalizasyon ke mwen fè, j'ai une fille. J'ai une fille. Èske nou wè koze mesye? Ou pa anvi kontinye bro? M pa kwè non. Ok, let's go. Ok. Ou gon kesyon? Ok. Poze yon kesyon. Kisa fidelite vle di pou ou nan yon relasyon? Bon, sa fidelite vle di nan yon relasyon, e li vle di anpil bagay. Pase etimoloji mo enfidelite a vrèman vas. Fidelite. Paske fidelite jwe yon gwo wòl nan yon relasyon. Ok? E yon gwo wòl ki enpòtan. E se linik bagay ke si w jwenn lakay yon moun, ke relasyon an gen 99 pousan pou l stope, li pa ale vè lavan. Kisa l ye la? Ti Jan, piga w fè kè moun sote nan peyi a non. Ou satisfè de repons la? Non, li manke eksplisit. W ap elabore? Wi, men wi. Enfidelite pou mwen, ou vle ke m eksplike w sa sa vle di enfidelite, pa vre? Enfidelite, se pa sèlman lè w kouche avèk yon lòt gason sou mennaj ou, swa mari w, ou enfidèl. Depi apati de menm jou w konnen ke w gen yon moun nan vi w, ou ba l nimewo telefòn ou, ba l aksè, e gen tout tan pou l ap pale ansanm avè w, kominikasyon ansanm avè w, sa vle di enfidelite. Ou kòmanse twonpe mennaj ou depi lè sa, ni mari w tou. Yon lòt kesyon? Wi. Èske ou an bòn relasyon avèk manman pitit ou a? Paske m tande w di ou gen yon pitit. Non, nou pa gen yon bòn, nou pa gen relasyon. Let's go. Fini bro. Ok. That's hot. Se cho. Wi. Ok, men èske ou te gen yonn nan medam ki, yonn nan medam sa yo ki se te type ou, ki se te tip ou? Wi, men wi. Men malerezman, tout moun rive pete balon yo. Donk n ap di w mèsi pou patisipasyon w e petèt yon lòt fwa. Ok. Mèsi tou paske nou te, m te patisipe ansanm avèk nou tou. Ok. Ok, thank you. Mèsi. Anfòm. Ok. Nou gon patisipan ki pase, tout moun te pete balon yo. Kounye an, n ap mande yon lòt patisipan avanse nan show a silvouplè. 2, sa k ap fèt? Anfòm, kijan w rele? Anfèt, non m se Augustin Carles Pérez. Ok, Augustin, èske w ka pale nou de ou, Augustin? Ok, anfèt, m se yon etidyan an diplomasi e relasyon entènasyonal. M se osi yon etidyan an devlopman psikolojik de lanfan. M se yon jèn aktè pou le chanjman. M fè pati de yon òganizasyon ki sitiye l a Pòtoprens, ki se JHA, k ap evolye nan peyi a pou ede peyi a chanje. Anfèt, se tou, anfèt, m gen 20 an, 20 an. Ok. Jiska prezan, nou gen bon siy, paske nou gen 5 bèl kapwaz e pa gen youn ki ko pete balon yo. Ok? Donk, kounye an, nou pral, m panse nou pral mande medam yo e jiska prezan poukisa yo poko pete balon yo. Ou konprann? N a pral eseye mande. Kijan w rele? Non pa m se Winesca Joseph. Ok, ou gen ki laj? M gen 20 an. 20 an, ok. Donk, poukisa w poko pete balon an? Rezon k fè m poko pete balon an, m twouve li ase elokan e elegan alafwa, donk stil vestimantè li a sanble, donk m ap swiv toujou. That's good, that's good. Kijan w rele? Mwen rele Amandine Orisme. Ki laj ou? Mwen gen 22 zan. Ok, poukisa k fè ou poko pete balon an? Mwen poko pete balon an, mwen vle aprann plis de li e mwen gen yon kesyon pou li tou. N ap pran kesyon an talè, pa bliye l. E kijan w rele e ki laj ou? Mwen se Walancy Jean, mwen gen 25 an. Rezon ki fè balon lan rete entak jiska kounye a? Jiska mentnan li vrèman atiran e m ta renmen konn plis toujou. E laj epi non w? Chère Enfant Leissa e mwen gen 19 ans. Rezon ki fè balon an poko manyen? Rezon ki fè balon an poko manyen, se jan lòt medam yo sot di l la, sur le plan vestimentaire, il est parfait, il est extrêmement mignon et franchement, m anvi konnen plis e m pa kwè m ap pete balon an. Laj ou avèk non w? M se sè Magda, m gen 35 lane, m poko pete balon an paske mwen wè l ka pitit mwen e mwen pa vle fè li pè. Ok. Mèsi. Let's go back. Let's go back. Ok. E that's rough man. That's hard. E nòmalman la gen konpwomi, gen chwa ki difisil pou fè. Ok. Donk sa vle di tout balon yo p ap ka rete entak. Ou konprann? Donk fòk show a li menm, fòk nou gon kote nou kòmanse, nou gon kote n ap fini. Ou konprann? Kounye a, èske tout medam ki sou plato an, tout medam ki la, ki nan show a, èske efektivman se moun ki type ou? Se moun ki tip de fi ke w renmen? Anfèt, sa ki pa tip de fi ke m renmen an, se sa ki di l ka manman m nan. That's good, don't cry, don't cry. Donk ou pral gen pou fon chwa, ou pral elimine, ou pral retire oubyen mete de kote 2 moun an atandan. Sa vle di ou pral pete 2 balon kòmsi ki se 2 moun ki pa tip ou. Ok? Let's go! So ou anvi di yon bagay bro? E lòt la? Non. Ok. Ok. Poukisa ou pete balon sa kounya? Donk m te gentan di sa deja, se paske dam lan di li ka manman m gen 35 lane, se laj la trè siperyè a laj pa m. Ok, I got it. E balon sa kounya poukisa ou pete l? Ou mèt avanse. Donk pa gen rezon valab, donk m just chwazi pa aza. Ok. And kòman w santi w? Ou pa deranje le fè ke li pete balon an? Pa vrèman, men pwofondeman, m gentan wè rezon k fè l pete balon an. Li, petèt li ka gwosofòb tou sa, men bon se chwa l, m aksepte. Ok. Kounye a, nou gen 3 lòt balon ki vrèman rete entak. Donk nou pa ka annik rete nou eklate 3 balon sa yo kounye a. Ou konprann? Donk nou pral eseye chèche. Donk ou gen 2 kesyon pou chak moun sa yo? Ok, ann kòmanse la. Donk n ap kòmanse avèk madmwazèl. Ki tip de moun w ap chèche? Merci pour la question. Nòmalman, mwen menm, mwen pale dabò ansanm avèk moun ki ta pral, ki ta sipoze potansyèl eli an. Aprè, mwen gade èske moun nan gen yon ouverture d'esprit. Anplis, kisa stil pèso, kòman stil pèsonèl moun nan ye. Se 3 bagay sa yo. Ok. N ap poze. Ok. E raple nou non an. Walancy Jean. E m pa gen yon kategori ke m ap chèche paske nan lavi m konsidere tout moun tankou moun. M jis panse ke si moun nan vin avè m, m ka fè l devni sa ke m vle l ye a. Se opinyon pa m. Ok, good. Laj, non, menm kesyon an, se sa? Chère enfant Leïssa et j'ai 19 ans. Tip de moun ke m ap chèche an, kòmsi m pa pral etale m sur le plan pou m bay yon bann kalite avèk defo ke l dwe genyen ou pa, se senpleman yon moun ki konpreyansif e ki gen respè pou tèt li e pou moun ki anfas li a. Mèsi. Ok. Sa sa. Pa gen lòt kesyon bro? Non, bon. Ok. Ok. So, nou elimine, I mean, nou mete de kote de lòt moun, n ap mande moun ki kenbe balon an pou l fè yon ti avanse silvouplè, because it's a match. Ou mèt vini. Ou mèt vini. Ok, nou gen 2 moun, nou gen demwazèl lan ki gen balon l ki rete entak, epi nou gen mesye a ki pa chwazi mete demwazèl sa de kote. Men m panse nou gen anpil bagay pou n di, kesyon pou n poze, etc. Pou nou wè si nou 2 an ka find love or something. Ok? Ou gen kesyon? M panse ke si jenòm nan gen kesyon, m ap tande l dabò, answit m ap poze kesyon pa m yo. Ok, good. Donk, kesyon m te gen an, m te gentan poze l depi avan, avan m te fè chwa sa. Sètadi ke ou pa gen lòt kesyon. Non. Kesyon m pou ou se, kisa w ap chèche vrèman? Èske w ap chèche yon relasyon oubyen w ap chèche kòmsi jis yon pastan? Anfèt, m ap chèche yon relasyon. Ok. Kisa w ap atann de relasyon ke w ap chèche a? Donk, m ap atann de yon moun ki otantik e ki sensè e ki. Mais la sincérité n'existe pas. Tu devrais le savoir. Donk, sa se la philosophie. C'est pas le moment opportun. Ok. E ou di ke ou gen 20 ans e ke ou nan plizyè fak, daprè sa ke mwen sot tande. Wi. Tu aspires à devenir quoi exactement? Kòmsi w ap etidye plizyè bagay, se vre, men kisa w t ap anvi vin ye pour de bon, pour de vrai? Mes visions sont trop grandes. J'aspire à devenir un diplomate comme Kofi Annan qui a marqué sa génération et j'ai tant d'autres visions. Ok guys, guys, one last question. On dènye kesyon. W ap poze l oubyen w ap poze l? Kiyès k ap pran dènye kesyon an? Ok, n ap pran yon kesyon de chak kote. Men si w pa genyen tou, ok? Ok. Ma dernière question pour toi, c'est assez simple. Il est vrai que ou pa chwazi pete balon m nan e mwen pa chwazi pete l tou. Now, si kounye a nou ta vin apwofondi konvèsasyon nou, ou ta rann kont ke sa w te panse a, se pa sa, mwen pa jan de moun ke ou te espere a. Èske w ap gen kran pou di m sa oubyen w ap just disparèt? Anfèt, m pa renmen fè moun mal. Si m gen kran m di w sa, sa ka rann ou mal, m ap just disparèt. So, ou anvi ale nan date avèk misye pou konnen plis de li? Peut-être. Il y a pas de peut-être. Èske w anvi ale, m ap reponn kesyon ankò. Èske w anvi ale nan date avèk mesye a pou w aprann plis de li? Wi. It's a match, guys. It's a match. Ok, mèsi. N ap mande w pran, mèsi, thank you. S on bon, wi. Pran moun ou al fè wout ou. Atant mwen anvè Pop de Ballon se, m kapab di egzakteman pou sa show a kreye a, trouver l'amour. Daprè mwen, m ta sipoze jwenn moun ke m renmen an, just moun k ap satisfè tout atant yo. Anfen, je l'espère. N ap raple w ke Augustin avèk Chère Enfant se 2 premye moun ki match. Donk moun sa yo ap gen pou y al nan date yo, pou yo apwofondi konvèsasyon yo, pou yo ranje koze yo. N ap mande avèk lòt patisipan pou l rantre pou nou silvouplè. Brother, brother, sa k ap fèt? Kansè bofo apresye. Plato a se pou ou, kòman brother vini. Sa k ap fèt? Anfòm e ou menm? Tout bagay anfòm. Kijan w rele? Andy Pierre. Andy Pierre. Ki laj ou Andy? 30 ans. Ok. Èske ou ka pale nou de ou Andy? Byen evidaman m ka pale de mwen. E m se Andy Pierre, juriste de formation. Mwen se egalman kominikatè. Mwen renmen aktivite de mer, mwen renmen tourism, mwen renmen e aktivite ki eksitan. E m vin nan show a pou ke mwen jwenn definitivman yon moun ke m ap kapab e fè yon wout avè l kanmenm. Yon moun w ap fè wout avè l, èske se yon mennaj oubyen se yon madanm w ap chèche? E n ap kòmanse nan mennaj la. Kòmanse nan mennaj la. Ok, let's go. Nou gen 4 bèl kapwaz nan show a. Jiskaprezan, nou gen 4 balon ki rete entak. Alò, nou pral chèche gen enpresyon medam yo, pou ki sa k fè yo poko eklate balon yo. E n ap pran tou de kesyon si yo genyen. Ok? Kijan w rele e ki laj ou? Non pa m se Joseph Renesca, m gen 20 an. Ok. Poukisa k fè balon rete entak toujou? Balon m nan rete entak, se ke li elokan, li elegan. Anplis, l ap egzèse yon metye ke mwen menm m ta anvi fè. Donk, m swete aprann de li plis E ke byen ke m ka pa type li, men omwen n a abouti a yon choz. Ok. Bro, it's yours, se pou ou. Kijan w rele e ki laj ou? Mwen rele Amandine Orismé, mwen gen 22 zan. E. Amen. Rezon ki fè jiske la balon an poko eklate. Rezon ki fè balon an poko eklate a li senp, li nou gen menm vokasyon paske mwen menm tou mwen se yon juriste. Donk pa sèlman nou kapab yon mennaj men nou kapab abouti an amitye osi. Ok, mèsi. E kijan w rele e ki laj ou? Mwen rele Walensy Jean, mwen gen 25 an. Ok, poukisa k fè jiske la ou poko fè anyen? M jis anvi konn plis epi m gen kèlke kesyon. That's good. N ap pran kesyon ou. Kijan w rele e ki laj ou? M se Sè Magda, m gen 35 lane. M poko pete balon an paske mwen te wè l nan revelasyon m. Ok sè. Ok, mèsi. Ok, that's good. E men kounye an, nou gen chwa ke nou pral fè ki difisil. Men avan ke w fè chwa, m panse ke ou ta plizoumwen konn a kiyès ou annafè. That's it. E ki kesyon ou genyen pou medam yo? Mèsi. Premye kesyon ke m genyen pou medam yo se, kisa avan tou y ap chèche nan yon relasyon ki tip de nèg ke yo renmen. Sètadi ke m panse li enpòtan pou preyalableman ou detèmine yon pwototip oubyen yon pwofil de yon moun ke w ap chèche. Sinon, sa gen dwa kòmanse byen, men l fini mal. Ok? Donk, m ta renmen konnen ki modèl ke y ap chèche avan tou. Egzakteman. Ki tip gason w ap chèche? M ap chèche yon moun ki stab finansyèman, paske relasyon pa fèt san lajan. Epi tou, m ap chèche lanmou e konpreyansyon, afeksyon, tou sa lakay yon gason. Epi, m ap chèche yon gason tou ki pa panse li siperyè ansanm avèk yon fi, paske mwen menm, mwen leve nan yon fanmi ki trè matriyakal, donk m toujou santi m ta kòmande e m pa vle pou m santi m soumiz nan relasyon. Si li menm li pap gen pwoblèm ansanm avèk sa, m ap byen kontan pou nou kontinye chemen an. That's all. Thank you. Mèsi. E ki tip gason ke w ap chèche? W ap chèche. Reprann kesyon an pou ou? Wi. Ok, m ap reprann kesyon. Ou te pale de pwototip, tout sa, egzakteman. Preyalableman, paske m panse ou vin nan show a, men ou gen yon moun, anfèt, ou gen yon modèl ki nan tèt ou. Ou gen yon pwofil, petèt yon egzanp de papa oubyen yon moun ki te enspire ou kèlke pa. Donk, ou gen yon moun ou ta renmen plizoumwen alinye avè l, se sa ke w ap chèche. Oubyen an un mot, l'homme de tes rêves. Se sa, wi, kesyon an. Wi. Nòmalman, m ap chèche yon moun ki ouvè despri. Lè m di ouvè despri a, ki mature, egzakteman. Yon moun ki gen espri de kreyativite lakay li. Yon moun ki feminis. Ki feminis, egzakteman. Ok. E menm kesyon an pou ou. Ok, kisa ke m ap chèche lakay yon gason? Mwen yon gason ki edike, mwen yon gason ki konpreyansif, e m pa renmen gason ki twò otoritè. Paske m obeyisant men pa soumiz. E mwen renmen gason senp, elegan e pwòp. Men èske moun w ap gade la, èske ou estime ke li senp, elegan e pwòp? Wi. Epi li gen yon bèl koulè. Ok. E menm kesyon an, ki tip gason ke w ap chèche? Avan menm ke m reponn kesyon, èske w ka raple m laj ou, souple? Laj ou, bro? Ou twò lwen. Let's go. Come on, bro. Come on, come on. Serious. E laj ou? 30 ans. 30 ans. Ok, d'accord. Je sais que les hommes sont immatures même à 50 ans, donc ton âge ne fait pas peur. Mwen tip gason ke m ap chèche, m bezwen yon gason ki gen lajan. Wi, lajan enpòtan. Epi respè. Je ne cherche pas totalement l'amour, parce que moi je sais combiner le respect et l'argent pour avoir l'amour. You good? Èske ou anfòm avèk sa? Avèk kesyon an? Se repons pa l. M panse m pa gen dwa pou m entèpoze avèk opinyon pa l pa rapò a kesyon ke m poze l la. You right. Ou gen rezon boo. Ok, ann vini. N ap fè yon ti bak. Applaudissez, s'il vous plaît.